oh. Respè pou fanatik Fenomèn Kapital. Ou ka wè sa komik, poutan li primòdyal. Se pou sa, mwen toujou dispoze fè sakrifis. Se sa k fè grandè yo a 10. Alò bèl. Anmwe! Son mwen k ap pote sou do an, yeah man. Aye o, aye o, son kwa m ap pote sou do an. Pa konn kisa m fè m ap peye, Bondye. Oh, si manman m te mouri pandan m te Miami, lè sa m pa t gen papye, mwen te ka ezite pou m vini, men lè se fanatik yo gad jan m vin oblije, mezanmi son kwa m ap pote. Mesye dam kòman nou ye, non pa m se Debeliver JM, se toujou yon plezi pou m jwenn nou sou chanèl sa. Kòm alòdinè, ou toujou tande gen yon souri nan vwa nou. N ap di w si w apèn rive sou chanèl sa, nou swete w la pli kòdyal byenveni. Pa bliye klike sou subscribe, peze sou ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. Pa bliye like, share, ou di mwens pataje avèk lòt yo. Solèy leve l kouche, lespri m toujou branche sou Jerizalèm, malgre pwoblèm. Epi tout sa k pase nan kè m ou toujou rete pi bèl Jerizalèm, malgre pwoblèm. Pou mwen. Jodi an, nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enteresan. Gracia Delva, Mass Konpa, San Regrè, Dallas. Alò, nou pral pale de 2 remak ke n fè nan postè Mass Konpa mete deyò a an jeneral. E se postè ki anonse, an fèt, la soti de lalbòm Mass Konpa. Bon, m pa konn kilè albòm nan ap soti, men se postè sa ki anonse. Gen 2 bagay ke m pral pale de yo ki anndan postè sa ke m remake. M pa konnen si gen lòt moun ki wè bagay ki diferan, men m pral pale de 2 bagay ke m wè anndan postè sa. Premye bagay ke nou remake anndan postè an, pou n ta pale de postè an pèsonèlman, e nou wè postè a make Mass Konpa san regrè. E anba, li make Dallas. Men m vle nou prete yon atansyon espesyal a imaj ki nan postè an. Imaj sa reflete 2 bagay pou mwen menm. Youn nan premye bagay, lè m pran tèm san regrè ke Gracia mete nan postè an. Youn nan bagay ki atire atansyon m, li pa regrete paske li pa Jerizalèm. E nou konnen sa Jerizalèm reprezante pou Gracia Delva. Li pa regrèt ke li pa kote li a. Men postè an li menm, m pa kwè gen yon zòn Ayiti ki gen jan de enfrastrikti sa yo. Donk sa pwouve w ke Gracia ap fini karyè li kanmenm, malgre l di l pa gen yon regrè, men l ap fini karyè li avèk yon regrè. E si w gade nan postè an, ou gade enfrastrikti san se, bon, natirèlman sanble ak kèk andwa Ozetazini. Ok, sa se yon entèseksyon, si m ta ka di konsa, Ozetazini. Ok, e w ap gade foto an, ou wè foto an, li pa bay yon imaj ki prezante yon aspè d'Ayiti. Èske Gracia gen yon regrè paske, alò, li pa regrete se an Ayiti ke l ap tèmine karyè mizikal li? Sa se premye bagay, premye remak ke n fè nan postè, ou di mwens ankò, Gracia Mass Konpa pral mete deyò. Dezyèm bagay ke n fè, ke n ka remake, lefè ke se Gracia, lefè ke se Gracia Delva, e nou pral un peu plus loin pou n ta di ke lè. Gracia, oudimwens ekip Mass Konpa rele, e bon, m pa konn si se tit albòm nan, m espere ke se li menm, Mass Konpa San Regrè Dallas. Gen de, gen plizyè fason w kapab entèprete Dallas lan. Èske Dallas lan vle di ke se dènye albòm Gracia Delva pral chante? Sa se yon premyè fason ke w kapab entèprete l. Dezyèm fason ke w ka entèprete l, èske se dènyè fwa n ap wè Gracia nan mikwo Mass Konpa? Sa se dezyèm fason. Ok. E twazyèm fason w ka entèprete l, èske vrèman se pral dènyè fwa ou pral konsidere Gracia kòm band leader nan Mass Konpa? Sa se twazyèm fason. Gen plizyè fason moun kapab entèprete l, men m itilize twa fason sa yo. Premye fason an, m di ke èske se pral dènyè fwa n a pral wè Gracia nan Mass Konpa? M swete ke non. Wi, Gracia ap kòmanse pèdi vwa li, men pa kont, si se dènyè la vrèman, si se dènyè fwa n ap wè Gracia, kiyès vrèman ki ranplase Gracia? E si se ta dènyè fwa ke n ap wè Gracia sou stage, donk kijan vrèman Gracia pral kite stage sa? Sa se kesyon ke n ap poze. Men, youn nan bagay ki te atire atansyon mwen, e m toujou pran chans e gade, e Gracia se youn nan atis pèsonèlman mwen m apresye, m apresye kouraj Gracia. Alò, chak lè m di Gracia, m pa janm fè referans a Garcia, l'ancien député, ou du moins le sénateur de la République. M toujou fè referans a la megastar haïtienne, Gracia Delva. Donk, se sa ke m toujou fè referans. Gen anpil bagay ki vini atansyon m lè m gade postè an. Gracia, e m pa konnen si se tit albòm nan, Sans regret, Dallas. Dallas vle di le dernier. Si yon moun ki pa pale anglè, Dallas means the ultimate one. Ok? Donk se dènye fwa, se dènye albòm Gracia. Èske, alò, se kesyon sa nou vle poze. Èske se dènye albòm Gracia Delva? Èske se dènye fwa n ap wè Gracia sou sèn? Èske se dènye fwa n ap tande vwa Gracia nan yon mizik nouvèl? Donk, ann fè yon ti koute Mass Konpa, nou al gade. Anmwe, son kwa m ap pote sou do an. Aye wo, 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 son kwa m ap pote sou do an. Oh, respè pou fanatik Fenomèn Kapital. Ou ka wè sa. Kesyon ke pou n ta poze tèt nou, èske se meyè chwa Gracia fè pou l ta di ke se san regrè, se Dallas? Pou mwen menm, m panse se yon bon chwa. Poukisa m di se yon bon chwa? E mwen menm m toujou di sa, m prefere fini an Zidane olye pou m fini an Materazzi. Ok? Malgre Materazzi te chanpyon, men Zidane fini avèk tout pwofesyonalizm li lakay li. Avèk tout, tout sa w ta konnen yon pwofesyonèl ta dwe genyen. M ta swete se konsa Gracia Delva tèmine karyè li, jan li anonse l lan, li anonse l ap tèmine karyè l an Zidane. Zidane pa tann tankou sa k ap pase Cristiano Ronaldo, l al pran ban, sesi sela ba, donk li pa chwazi fè l konsa. Donk si se nan fason sa Gracia anonse The Last lan, m panse se yon meyè desizyon, se yon trè bòn desizyon, se yon trè bòn egzanp pou lòt atis ta swiv tou. Men pa kont, gen yon lòt aspè ladann. Èske si Gracia ta di ke se tout dènye an vrèman, èske Mass Konpa ap tou kraze? Donk sa pral rete yon lòt sijè pou n ta debat, men nou fè apwòch lan konsa pou n ta di si Gracia di se the last, èske se the last of Gracia Delva or the last of Mass Konpa? Se kesyon sa nou ta sipoze ap poze tèt nou. Men m panse ke se yon trè bon tit pou lalbòm. M espere ke mizik lan li menm ap reflete sa ke tit albòm nan mansyone an, oubyen si sa pral tit albòm nan. Donk nou pa konnen. Men m ap di ke, tankou m sot fè remak lan, nan imaj lan gen plizyè bagay ki ka karakterize yon bagay Gracia ta repete yon mo konsa. Byenke l di l souvan, E li chante ase, e Gracia fè ase pou w ta di l ta kite mizik san regrè. E se youn nan atis nan tout kwen ke w vire l, w ap wè Gracia. Depi w di HMI, ou di konpa dirèk, ou di Gracia. Ou di konpa love, ou di Gracia. Ou di stil, ou di Gracia. Ou di abiye, ou di Gracia. Si w ap pale de yon bon entertainer, w ap di Gracia egalman. Ann tande Gracia ankò. Pi bon satisfaksyon m oblije ba yo souple. Antouka, si w apèn rive sou chanèl lan, e nou te vle fè ti remak sa a sou postè mizik Mass Konpa, alò, postè albòm Mass Konpa ki pral soti trè byento, se pa yon mizik. E ou ka bay opinyon pa w, ou ka di sa w panse. Èske w remake, èske w te remake sa? Èske w te remake imaj ki nan postè lan? Se pa yon imaj ki reflete okenn, anfèt, pati Dayiti. Se yon imaj ki strikteman, bon, li di san regrè. Men se yon imaj ki pran nan yon peyi etranje. E nou konnen apresyasyon Gracia pou Lèzetazini, malerezman l pa ka vini. E Gracia renmen Jerizalèm, e Jerizalèm pa renmen wè Gracia. Antouka, non pa m se WJM, si w apèn rive sou chanèl sa, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. M ale! Bagay yon moun ou wè k ap mennen zanmi mwen depi 30 an pa fè jalouzi se k ap fè desten ti frè mwen sakrifis li fè ou p ap janm konnen zanmi mwen wi pa panse se li Bondye pi renmen ti frè m li kòmande Bondye lanmò tribò babò. Lavi pa gen rezon ni tò. Fè plis efò. Li kòmande Bondye lanmò. Tribò babò. Lavi pa gen rezon ni tò. Fè plis efò. Lavi se sa ou ye, se tout sa ou pa ye. Se tout sa ou genyen, se tout sa ou pa genyen. Li toujou parèt bèl douvan lè w nonm gen lajan. Konsa li ka dekouraje w lè w pa genyen. Mwen pa vin isit pou m meprize tande, mwen vin isit pou m dekoupe w. Evite m dezagreman w. Mwen di lavi m ap chache. Meki m ap chache. Mwen pa vin isit pou m meprize tande, mwen vin isit pou m dekoupe w. Evite m dezagreman w. Mwen di lavi m ap chache. Meki m ap chache. Toto voye, li voye, Toto voye, li voye chache, voye nan travay la kote. Toto voye, ay, mwen pa t la m pa wè Toto. Toto voye, woy, mwen pa t la m pa wè To. Toto voye, fè l, fè l, fè l. Konpa, konpa, pa. Fanatik Mass Konpa. Nou ka jwe kou granmoun se Konpa, konpa, pa, woy. Gade yon bokit konpa se. Konpa, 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 konpa. Si m ta mande yon bravo pou gitaris la, souple, yon bravo pou gitaris la. Ba m yon bravo, ba m yon bravo pou gitaris la, mesye. Yon bravo pou gitaris la, yon bravo, yon bravo, yon bravo. Chire, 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 chire. konpa. Ou apèn gen 20 tan, jwe konpa. Aktivite, aktivite. An kreyòl. Fanatik Mass Konpa, anmwe! Mezanmi fanatik djaz la, fanatik Mass Konpa, si m ta mande tout moun devan m yo, tout moun ki la leve de men anlè konsa pou m wè. Moun devan m yo, m pa wè tout moun ki la, leve de men anlè konsa pou m wè. Tout moun, leve de men anlè konsa pou nou chante. Nou pa chante, ede m chante. Ede m priye, ede m chante, chante. Mande sa m fè moun yo. Y ap pale sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap radote sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap pale sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap radote sou do. Ki mele m, ki mele m, ki mele m, se. Ki mele m, y ap pale mal. Yo di koze sou mwen. Yo di sa mwen pa fè. Yo di sa m p ap janm fè. Men ki mele dada mwen. I don't care, I don't give a damn. Ki mele dada mwen. Y ap pale mal. Yo di koze sou mwen. Yo di sa mwen pa fè. Yo di sa m p ap janm fè. Fanatik mwen avè m. Kite mele bouda m. Men sinon tout ap. Leve de men anlè, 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 leve de men anlè. Chante! Mande sa m fè moun yo. Y ap pale sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap radote sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap pale sou do. Mande sa m fè moun yo. Y ap radote sou do. Ki mele m, ki mele m, ki mele m, se. Ki mele m, y ap pale mal. Yo di koze sou mwen. Yo di sa mwen pa fè. Yo di sa m p ap janm fè.